Empty hearts and neon lights, they're playing with my mind. Gotta get out of here tonight. Oh, I wanna run off and fly. And I'll tell myself it's fine to be alone, just to find somewhere that finally feels like home. Oh, oh, oh. I hate all this overthinking. Oh, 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 oh. The more I swim, the more I'm sinking. Take me to a world of silver, no more heartbreaks. Kòmsi, ou p ap ban mwen l? Non. Ou serye? Ou tande m di w non, w ap mande m si m serye toujou. Avanse. Avanse! Hey, kòman? Oh, damn. Avanse! Sa k pase w? Sa k pase w bagay sa k nan men w la? Antre. Oh! Ou serye? Antre. Twò fè stil bay. Mete w la. Toujou ap fè stil. Dat. Ranje kò w. Non. Frekan. Frekan. A vin pwomèt tout moun w ap fè stil. Ya. W ap fè stil. Ou si w vle ale ou mèt ale kounya wi. Di. Fè stil. E sa k fè? E sa k fè m pa gen pwoblèm avè l. Ou wè sa l fè a? L ap peye m sa l fè a. M ap vanje de sa l fè m nan. Jodi a m ta vle nou tout fè sa w vle avè m. Wè sa, si w plante l, si w wouze l, m panse lanmou ke m gen pou ou ap plis toujou. Mèsi anpil Black Man. M kontan jès lan. Mwen menm si m te gen yon desizyon toujou m te pran sa. Men se pa paske w pot flè a non ki fè m pral pran l. M te gen pou m te pran l. Bon, aprè tout sa m fin suiv de ou, tout sa w fin di m, ou voye zanmi, ou voye sè, m pran yon desizyon. M chwazi pou m menaje. Men, w ap pwomèt mwen yon bagay. Ke amitye nou, nou p ap janm kraze sa. Non, Katia, m di w sa deja. Amitye mwen avè w p ap janm kraze. Non, manman, amitye nou p ap janm kraze. Anplis tou, m se yon konseye pou ou. Ok, sa m te bezwen konnen. Anbrase. Kole, kole. Bon, bon m rele Blackson pou l vin kote m la paske m vrèman bezwen. Alo? Bonswa, bbe, kijan w ye? M anfòm. M manje, m fè tout bagay nèt. Sa w konnen m bezwen wi. Enhen, men m sou ti plas dèyè lakay lan la m ap tann. M bezwen enpòtan. W ap kapab vin kote m? Ebyen oke. M ap tann. Pa pran anpil tan non. Dakò boo. Chéri. Surprise, mon amour. Kòman w ye? Mwen byen. Sa fè m kontan wi. Lè w rele m nan sa vrèman. Sa fè lontan m la wi, bebe. Wi, chéri. M wè w vin pi bèl ke jan m te wè w avan. Mèsi, bebe. Mwen e toujou menm nan. Men sa l ye. Bon, cheri, ou rele m la. M jis nan prese, di m non, sa k pase? M rele w la, cheri, trè enpòtan. Vrèman? Bon, m santi sa m t ap di w la, m pa t ka di w li nan telefòn. M wè si nou wè, l ap ankò mye. Wi. Bon cheri, m t ap panse, ou konnen nou renmen, n ap kouri souse menm la depi nou renmen. E manman m te konn amitye nou, li rekonèt ou trè byen. Mwen wè. Li t ap bèl. Mwen anvi di manman m sa. E m ta renmen ke jou m ap di sa, m poko di sa non. Jou m ap di sa pou ta akonpanye m, pou nou fè sa a nou de, pou ta ansanm avè m, pou ta bò kote m nan jou sa. Bon cheri, sa fè m plezi anpil. M te vle panse sou sa men m wè twò bonè paske m pa konn kòman manman w ta pral reyaji, men dèske ou vle pou m bò kote w, sa va fè m anpil pil plezi e m di w mèsi pou sa anpil cheri. Konnen tanzantan m ap vin plis renmen w plis damou epi m wè w vin pi bèl. Mèsi boo. Anpil chouchou. Mèsi paske w asepte. Cheri m di w sa deja. Yon moun ke m renmen m ba l tout lanmou. Lè m vle plis sa pou fè w vin bèl, vin pi joli, m vle fè tout pou ou. Ok? Mèsi. Dakò chouchou. Aprè sa menm di mwen kòman love ye? Love trè byen, l anfòm. Dakò. Sa fè lontan chouchou. Ok chouchou. M ap Sa k pase? M ap voye adrès adrès la ba ou. Dakò. Epi lè pou nou. Non, mwen pou kont mwen vini oubyen mwen vini avèk moun, m pa konnen cheri. Ou mèt vin pou kont ou. Dakò. Men pa gen pwoblèm cheri, m pral ale paske m vrèman trè prese, m ka fè yon bagay epi yon lòt fwa lè m w ap ban m adrès la epi n a pale. Dakò cheri, m prale tou, e sa m te vin di w. Dakò, m chouchou. Pa bliye ke m renmen w chouchou. Dakò, bye. Kòman w ye? M byen wi. Oh, epa w gen machin? Manman m ki achte l. Ah, ok. Epa m pa janm wè Kati, m bezwen Kati, m pa janm ka wè l. Non, ou pa ka wè l poukisa Kati lekòl. Ah, ok. E manman w, papa w, yo pa byen? Yo byen wi. Ah, ok. Ebyen di lè w wè Kati, di Kati m bezwen l, tande. Wi. Ebyen ok, m ale wi. Sa k gen piti? Poukisa w pale ansanm avè m ou kè sote konsa? Sa k pase? Pwoblèm. Kòman pwoblèm nan? M wè patnè a. Ou t ap di m fè lapè ansanm avè l. Wi, m konnen. Mwen, m pase devan. Li rele m pa vle al jwenn li. Li alèz avèk swen. Li vyolan wi. M pa kwè. Kòm m te voye w pou w t al rekonsilye ansanm avè l, kapab e sa k fè ou pa vle fè sa. M pa kwè kòman l vyolan la. Ou pa kwè m? Ou pa kwè m non? M pa kwè. Vyole w di m wi. Kijan w fè kite l vyole w? Kòman sa? Jan, tande. Mwen menm m pa p ba w manti. Ou gentan ap kriye. Gen yon bagay tou fò w ap pale m nan la. Ou wè sa m t ap di w lan? Si w te gentan chache fè antant avè l, sa pa t ap gentan rive la. Sa m te di w, Gina? Hein? M pale ansanm avè w, m di w ann fè lapè, m gentan fè lapè, m voye w. Non, m pa t santi m te byen pou m te nan afè al fè lapè. Men kounye a w santi w byen? Non, sa k pase a, l p ap rete konsa. Kòman l p ap rete konsa? Sa w pral fè la? M ap vanje de li menm. Mwen menm, e wè mwen pa konn. Wè m te sipoze kite w fè tèt misye. Ou wè sa misye fè a? L ap peye m sa l fè a trè chè. Ah, m pa t gentan fè l anyen, m p ap ba w konsèy pou w al fè l tou. Vanje, vanje, vanje. Kot sa ap mennen w? Kot sa ap mennen w? M ap fè tèt li kanmenm. Ou wè, m p ap ba w manti. M ta pito wè tout, m ta pito bay tout avwa m. Pou m vanje de li menm. Ou te toujou ansanm avè m. Ou te toujou ansanm avè m. Tout lè misye t ap gen pwoblèm, ou te toujou kanpe ansanm avè m. Mwen menm tou, m te konn toujou la pou ou. Men, misye vin pale ansanm avè m, m fè lapè ansanm avè l. A vle di m lave men m nan bagay sa yo. Sa w vle di fè? Sa byen fè m mal, Djina, m pa dakò ansanm avè l. Ou pa avè m? M pa avè w. Nan moman ki te pi difisil, m panse ou t ap kanpe avè m piske ou pa avè m. Panse m konnen. M konnen l p ap mennen w okenn kote wi. M te konsa tou, m te nan menm plas, nan menm sitiyasyon ansanm avèk ou wi. Ah wi. M te nan menm bagay ansanm avèk ou wi. Ok, pa gen pwoblèm. Lè m vin pran konsyans m wè sa p ap mennen m okenn kote. Ok. Pandan nan lari w ap pase, yon vakabon rele w pou l fè sa, li pa menm pwoteje l menm, kounye a ou di w pa avè l. Nou te gentan an gè ansanm avèk li. Ou pa zanmi vre. E sanblan w ap fè, sanblan, si w ka kite m pou kont mwen, e sanblan w ap fè. Imajine w pou wè, moun nan kanpe, li rele w li fè sa l fè a, tandiske m pa t menm atann de sa l pral fè a. Poukisa lè m t ap di w vin jwenn mwen, ann al kot misye pou n fè lapè ansanm avè l ansanm? M te gentan byen avè l, poukisa w pa t tande m? Hein? Èske w panse si w te gentan padone l? Ou pa konnen ki vye maladi nonm sa genyen pou l vin ban mwen? M konnen Gina, m konnen pa vle m ta vle kite w nan sitiyasyon an Gina. Men m pè pou ou tou. M pè pou vi pa m tou. Li vyole w jodi, ou pa konn demen si Dye vle mwen menm, si l pa pral fè m menm bagay lan. Ebyen sa k fè m di w konsa, pye kout pran devan, fanm pran avan, ou pa deside avè m, ok. Ou lave men w nan dosye a, ou te gentan di m ou lave men w nan dosye a, m pa gen pwoblèm. E paske m renmen w antanke zanmi m wi Gina. Wi, kouman renmen m toujou konsa. Renmen m, menm mwen m renmen w tou. M panse lè w te gen pwoblèm nan, m t ap, si w te gen yon pwoblèm m t ap toujou kanpe avè w, lè w te gen pwoblèm nan m te toujou avè w. Men piske w pa avè m, ou lave men w, m ap pran bal mwen ofon. Dayè, e mwen menm ki bezwen, yo di sa k bezwen se li ki mache. M ap mache, m ap pran misye jan m wè. Kòm vakabon sa yo, yo pa pran nan, yo te mèt pa ka pran nan bal, m ap rache l. M pa ka rache l, m ap pete fyèl li, m ap fè kontre men pou li. Kounye a la m ap chache antre nan plis sou sa l fè w la. Wi. Sèl ou m gen kòm zanmi wi, Gina. M ap chache Si yon bagay pi mal pase w, nan kisa w ap lage l pi mal? M ap chache pou m konnen orijin li nèt. Wè si m pa ka detwi, m ap detwi tout fanmi l. Gina, kite sa, Gina. Kite Bondye aji pou w, Gina. Kite Bondye aji pou m. Li gentan twò ta. Sa k te gentan pase a l pase. M p ap kite nan tann Bondye aji pou mwen. Dayè, ou wè, ban m di w bagay. Ou wè si, ou wè jistis Bondye li twò, li twò, li twò long. Ou wè lè, ou wè jan m konbyen m mèt dèyè l? Sa vle di, si Jezikri, li pa t jwenn ti bourik la pou l te monte sou tòti, wi l t ap monte. Tèlman pye l kout, lè l ap fè yon bagay li pran twòp tan, m ap gentan aji avan. Ou wè sa m vle di w la? Si l pa t jwenn ti bourik la, se yon tòti l t ap monte. Malerezman, jistis li twòp, li twò, li twòp, li twòp, m p ap ka ret tann li. Sa pou m fè a pou m fè l avan. Kite misye non, Gina. Li gen pou l peye sa l fè la. L ap peye l? L ap peye l, wi. Yon lòt moun pral fè l, men m pa ta renmen se ou menm. Ebyen ok. Wè, m panse w te avè m. Wè nou pran twòp tan ap pale la. Gina, m ap toujou avè w. Nou pran twòp tan ap pale la. Men nan sa m pap ka avè w, Gina. Ou vle chanje bagay la menm, ou vle gate sèvèl mwen. Kòm nou gentan pran twòp tan ap pale la. Se yon sèl dosye ou pa janm vle chanje. Ou vle rete nan ko rete a, ou vle zanmi l pito. Ou pa vle zanmi m, pa gen pwoblèm. E koze vanjans lan m pa vle wi, Gina. Vanjans lan, ou pa vle vanjans lan. Mwen ou vle m sibi pèn sa l fè m sibi nan lari a? Men si w te gentan fè menm kan avè m, sa pa t ap gentan rive w. Efe? Ok, ok, m pa gen pwoblèm non. Vanjans kote l ap mennen w, Gina? W ap rete la, m prale. Li p ap mennen m okenn kote. Lè m fin fè sa m ap fè a, sa vle di w prale, ou p ap tande m? Ou mèt ret tann, ou mèt ret tann, ou gen pou tande sa k pral fèt la. M ap gaye sèvèl. Gina, m pa vle okenn malè rive w. Ou pa vle malè rive m? E yon jenn gason li ye. Yon jenn gason? Bondye avè m. Dayè l gentan konn sa k te pase a, l ap padone m. Lè m fin fè, lè m fin fè sèvèl li, l ap padone m. Gina! Gina! Wouyy Jezi, pwoteje l wi Senyè, yon sèl grenn zanmi an li gen papa. Li pa vle tande m Jezi. Wouyy. Bon kouzen ou rele m epi ke mache wap mache, sa k pase w? Kouz, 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 kouz. N ap pale, n ap pale talè. Ebyen pale avè m, vin chita. Hey, kouz, sa w konnen k pase m tèt. Kouz. Chita non pou pale avè m. Gen anpil pwoblèm la wi kouz. Sa k pase w menm? Ki pwoblèm? Pale avè m. Kouz, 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 kouz. Se yon gwo erè la, yon gwo erè m fè la wi menn. Ki erè ou fè la? Shit. Ou wè ti dam nan m t ap pale w lan? Oh wi. Sa k pase? M poko konn kòman sa ap fini. Men pale avè m, fè kè m ap sote. Pou sa k fèt la, m ka menm mouri wi. Shit. Men ou fè kè m ap sote, ou pa janm ka di sa w genyen. Kouz, koz, se jan m di w lan kouz. Pale! Ou pa konprann toujou sa m vle di an? Oh, bon ou pa di m anyen, kòman m pral fè konprann? Mwen kenbe l.